La Bible dit qu'il faut boire tant qu'il faut. Ou wè ou menm, I love you. Pa bagay m ap di w an kachèt non, vilgèman. E sa k fè w wè. Gade w tenten, kote w pral la? Isi. Yo fout di w fè isi ou menm e bagay pa w ap fè. Oh! E pa agoch m di w fè? Gade. Ok. Yeah. En bagay m rayi konsa, lè m di w fè yon kote, w ap fè afè pa w. Don tenten. Ou wè si dwèt mwen te kase, m t ap fout kraze w. Evre. Don tenten. Ou pa ko vle? Oh. Vwa, sa w genyen vwazen? Sa w wè m genyen? Ou wè m ap kriye, m fout ou kout otè la. Gen moun anndan avè w kounya? E, bon vwazin nan tenten w ap pase, ou pa konnen m ap viv sèl. Bon, pa gen moun avè w epitou w ap frape konsa vwa? Ah, apa n te, m panse se soumoun nou te soumoun bò isi a wi. Ann nou konn met moun nan limyè tou. Ok, mèsi vwazen. Bay pa sèl soumoun yo soumoun, m bliye si m ap viv pou kò mwen.